E sa, kisa imaj sa reprezante pou ou? M pa ka reprezante anyen non, dòk la. Ok. Ou konn wè de bagay, ou konn fè alisinasyon? Alisinasyon, non, m pa janm fè alisinasyon. E plis de vye rèv m ap fè. Rèv? Wi, yon seri de rèv, rèv dwòl. Bon, e pou sa m vin kote w la menm. Non, ok, ou mèt rakonte m rèv yo, e nan sa m espesyalize m menm, m ap koute. Wi, dòk la. M wè m nan forè sou do yon kòk k ap galope tankou yon cheval. Apre sa, m wè 3 lyon k ap kouri dèyè yon chamo. Men se yon blòdè ki sot anlè, ki tonbe pip, ki tounen chamo a. Apre sa, pandan chamo a ap kouri, m wè l pran 3 bannann nan forè a, epi e kòmsi m wè l al manje l nan yon dezè. Apre sa, m wè yon ti granmoun cheve blanch ki kanpe ansanm avèk yon gwo rad nwa. Li kanpe anba Tou Èfèl la. Men e kòmsi jan l kanpe anba Tou Èfèl la, e kòmsi l nan forè a toujou. Apre sa, m wè y ap tire boulèt kanon sou Tou Èfèl la. Lè ti granmoun nan wè sa, l kouri, l antre anndan yon gwo kay blan. Ki jan w wè kay la? An bwa, an beton, an vit? Kay la yon kay an beton, yon gwo kay ki tankou yon palè. Apre sa, m wè ti granmoun nan ki soti ansanm avèk yon baton san cheve. Men w pa wè yon jèn ti gason, ti gason k ap bay pwoblèm, k ap voye wòch sou kay la, k ap derespekte granmoun, ou pa wè? Non, menm yon jenn gason, yon jenn gason nan lakou a, nan lakou a li ye menm. Epi tou l ap fè yon diskisyon ansanm avèk yon bagay, ou konnen rèv, yon bagay sanble yon moun, yon bagay jòn. Apre sa, kòk la vin bouke, m desann mwen menm, m kontinye kouri. Epi gon chen a yon mayo woz ki mòde m bò pye. Ay! Epi tou, m tou leve. Ou reveye? Wi, apre sa, chen an mòde m, m tou reveye. Sa w ka fè mwen? Kòman ou ka ede m? Ede w? Ou pa byen enkyete w non. Randevou nan pwochen sesyon. Pandansetan, kontinye pran medikaman w. Ok. Epi nan pwochen sesyon an, m a di w tout bagay, ok? Enben ok, dòk la. Yo triple Cristiano, met 3 gòl Cristiano mwen, chamo a manje 3 grenn bannann nan dezè a. Mete viktwa Arsenal sou PSG mwen, boulèt kanno nan bagay la. 1 nan Tour Eiffel la. Match nul Real Madrid Juventus. Ti granmoun nan antre nan kay la, li sòti avèk yon baton, li kite cheve l, la vieille dame nan Mezon Blanch lan. Epi Vinicius ap gen katon jòn. Mete gòl Suarez mwen, chen a mayo woz la mòde misye leve. Kòk la, kòk la, kòk la bouke. Met defèt Tottenham mwen, kòk la e pa Lafrans. Ki koulè kòk la? Ey yo! Yo! Ki koulè kòk la? Wi, Liverpool pèdi tit la. Li rive nan wout li bouke nan forè a. Nottingham Forest. Mete viktwa Nottingham Forest mwen.